pale avè w tou, wi. Ou genlè panse ou pral bon sou mwen jodi a. Vini, avanse. Ban m di w yon ti bagay. Ou konn sa k fè m vin fè kou sa avè w? M pa konn moun nan e moun nan. Ou konn sa k fè m vin fè kou a avè w? Paske m bezwen lajan. Kòman sa paske w bezwen lajan? Jodi a fè m nenpòt 4 jou m pa alèz non baz. Ou wè dezyèm jou an ki jan figi m te anfle. Tèlman ou ban m yon piman kalezo. Yon madanm ou yo fè yon aksyon konsa. Ebyen mari w yo ban m dlo koko ou fè kwè. Dlo koko a pa anyen. Dlo koko a pa anyen e ou fè kout po bouda m ble ak kout sentiwon. M ko fin fout pran w. E piman w ban mwen, e bagay ki te ka touye m wi. E de bagay ou te fè m, m poko fè w dezyèm nan w ap pran radote. Kòman ou poko fè m, ebyen ok, ou pral fè lajan sa pou kont mwen avè w. A ben ok, ale, ale. Fout met sa nan valiz ou, ou fè m valiz. Ou tande yo di w dòmi si pa ka wè, depi yo wè valiz sa. E fini tou poukisa w sere bagay la la? Oh, bagay sa pa ka pran lari, yon bagay ki si, ki di, wi Widiana. Oh. Wa vin fè kaka ankò, ou te fè JM nan wa mete nan. Non, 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 m pa bay. Pa fè anyen serye. Pa gon anyen m ap fè serye. Tout bagay m pran nòt. Antouka, jan m di w, e paske m bezwen lajan k fè m vin fè kou sa avè w. Men ou pa moun pou m ta fonksyone avè w non. Tankou lè w ap ouvè gagann ou dyòl ou pa moun pou m fonksyone avè w. Mwen ou menm ou moun pou m fonksyone avè w. Kòman m poko janm alèz non. Enben nan eta sa pou w ye menm pou w aprann respekte gason. Bondye te fè lafanm pou l mete l akote gason pou l sèvi gason. Yo menm yo fout mete nou sou tè a nou tounen yon giyon pou gason. Giyon? E pa fout yon giyon nou tounen pou gason. Madanm ou manke touye m a yon piman. Kòman pou m pa manke touye w la? Bon divize m a Bondye pou m pa ta manke touye w. E pa fout nou menm tou divize. M t ap nan mizè sa. E nan jaden Edenn m t ap ye la m t ap pull up sou Bondye nan syèl la. Mwen poko ap di w la ou pa ta ban m kòb sa. E bagay trap de kòb la fèt. Ay Ameriken kenken. Bonswa wi. E ou menm ki bezwen travay? Wi se mwen menm. Ok. Depi sou vizaj ou m wè ou gen pwoblèm. M vrèman gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm. La sot yo di nou bon. Wi bon. Nan pran sa sou de ti chèz. Nou mèt chita wi vini. Nou mèt chita wi se pou nou banm travay la sou de ti chèz. Wi. Tande nou bon. Tande nou bon nan travay. Fò nou ban mwen sou de ti chèz. Mwen m pap pè depanse mwen menm. N ap ba ou l sou de ti chèz. E sa nou fè menm? Mwen se sa m renmen. M pa janm renmen depanse lajan pou mwen. Wè mwen, wè mwen menm, travay mwen diferan. Mwen m pa nan gang kòmsi gang ap vin met bagay sal sou ou. M fè bagay mwen avèk de priyè e bagay santi bon. Se sa m renmen. Konbyen n ap met aprè la? 107 dola? Ok. Kibò w ap viv? La m ap viv. Non e kwè yo di m Etazini w sòti w vin la. E non. Wap bezwen ban nou manti nou gentan wè. Nou gentan wè Etazini w sòti e la e ameriken pou bay. Wi. Wap met 107 dola ameriken atè. E tou al pran yon alimèt. Travay la tou nan li pou 107 dola? Non. Non, sa se sa wap mete atè a pou nou kòmanse travay la. Madanm. Fò pa peng, gen pou peng, ou pap ka avanse, travay pap mache non. Non, pa non sa map depanse. Wi, paske nou menm nan bò sa w bezwen sou de ti chèz. Kibò alimèt ou yo ye la? M pa gen alimèt non. Kisa w genyen? Yo pat di m sa. Ou pa gen brikè la tou? Ou pa gen brikè oh ay pa bagay mwen la. Ou mèt tann kay pou mwen tou. Lwa gentan moutre m tout bagay ki anndan kay la. Mezanmi ala lwa wè. Wi wi. Wap travay lontan? Wi e sa e sa nou fè wi e travay sa yo nou fè wi. Map mete pou nou map met lajan ameriken avèk men. Mwen fò lwa banm bon travay. Non lwa ap baw bon travay chouchou. Lwa ap baw bon travay. Ou kwè nan lwa? Oh bon bgy sa nou fè sèlman trete moun, fè moun gen kòb, fè biznis moun mache. Kote w, kote w, fè rapid. Eh madam, lwa twouble gen yon ti bagay jaune m te wè genlè e li lwa te wè pou alimèt la. Mezanmi piga lwa pa wè non. Lwa wè non, ti ti bagay la sanble alimèt e pa ti pou tèt sa m di w e alimèt. Ebyen che ou pa gen kèk vwazinaj. Mwen moun pa konn manje kòb mwen pou bon tan non. Oh Non, non, e pa sa madam, e pa nou pa e lwa m pral rele a wi. Al tcheke yon alimèt, mande kèk vwazinaj si yo gen alimèt pou ou. Mwen pa gen. Pa gen. Ak gen la. M pa gen anyen non. Pou ki met kòb sa la? Ebyen sa se kòb dam nan te. Nou pa gouye nan valiz ou ap pran Widiana ou pa frenk mete l atè a oh oh. Ay bay lè lwa antre pou fè lwa fache oh. Mete bagay la atè. Lwa ap fache. Non li pa konn tèlman konn prensip lwa. Lwa sa e mwen k konnen. M pa konnen, m te gen youn la lòt jou m t ap sèvi, m pa wè kote m mete l. Fò w depoze bagay sa lè dyab la vini pou ou ka ba li wi. Ah lwa, lwa bwè kleren tou. Ah oh! Anben madam premye fwa ap travay. Hey, non, premye fwa m travay konsa, mesi. Oh, lwa pa pote kòman madanm. Ok. Beliz. Oh. Ale non madanm, ou fò pa chich wi. Mezanmi. Lwa sa e konsa l eklere, gwo kleren sa yo lwe. M wè lòt ankò wi. E pa lwa manke kase menm? Li pa t ap kase m, m wè lòt ankò wi. Oh, an palan de sa, mwen alimèt wi. Ok, mwen alimèt, mwen alimèt. M wè lòt, ou ka Ou mèt kite sa, ou mèt kite sa. Non, lwa pa vle ankò madanm, ou mèt kite sa, sa sèlman lwa konn. E sa m ta di tou. Enben ou pa di dam nan pou l di anyen sou balèn nan? Mwen wè sa ou pral di. E ki travay ou bezwen, ki stil travay ou bezwen madanm? Mwen m bezwen pou m gen kòb. M bezwen gen lajan. On e djab la pou m rele pou ou la wi. Rele l pou mwen sa djab fè. Jodi a kriminèl p ap antre non. E djab la m ap rele. Ban m kòb, met kòb atè m depanse kòb e m ap depanse pou nou plis toujou. Depi. Pito m met kòb la nan pòch mwen lè lwa pran lwa mete l atè wi. Non, bon, bon, l te nan men m ou pran l mete l atè. Non, e lwa e sou mwen l ap antre wi Diana oh. Men kite l atè a. Oh, lwa poko sou ou? Hein? Non, oh, e lwa m pral rele wi. M konnen w gon gwo djab avè w la, kote w? Lè djab sa pa nan jwèt, lè djab la antre fò w, Fè l antre, fè l antre. Fò w chante avè l tou jan l ap chante a, fò nou tout chante wi. Bonswa papa. Mèt on diskisyon avèk bèl gason. La matin ou pa? Sa l di la? Sa l di la? Wi, m ap di w sa l di a. Bondye a bon, Bondye ba li, Bondye ba li, kilè li ye? Bondye a bon, Bondye a bon, Bondye ba li, ba li, kilè li ye? Chante non bèl fanm. Bondye a bon, Bondye a bon, Bondye ba li, Bondye ba li, kilè li ye? Pa renmen antre kote k pa gen mizik non chèlman. M pa t konn si w t ap, m pa t konn si, m pa t konn si w t ap bezwen mizik. Bèl gason an te di depi l ap chante, pou nou chante tou. Wi, l di pou nou chante tou. Gen de chante nou pa konnen papa. Ay, bèl chan. O dyabo, o dyabo, kondi mare, mare, kilè li ye? Chante pa pwat men nou pou mwen non. O dyabo. O dyabo, kondi mare, mare, kilè li ye? Ay, bèl fanm. Wè gen pwoblèm bèl fanm. Li di m gen pwoblèm. Wi, li gen anpil pwoblèm. Mwen lè m ap gad balèn nan la. Mwen gen plizyè fanmi ki pa vle w tchouvay. Li di w gen plizyè fanmi ki pa vle w tchouvay. Wi, yo pa vle m rive. Ya. Mwen renmen tchouvay. M renmen. Li di w li wè w renmen tchouvay, ou renmen tchouvay. Tchouvay nan aktivite w ap fè, ou renmen tchouvay. Wi, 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 m renmen sa, m renmen sa anpil, m renmen sa anpil. E se sa m vin chèche la. Mwen vle anpil lajan bèl fanm. Wi, m vle anpil lajan, m vle gen lajan pou m gen machin. Non, li di w li wè w vini a anpil lajan, sa vle di pou travay ou byen mache fò w bay anpil lajan. Hein? Wi, li wè. Bay mwen menm bèl fanm. Depi m travay pou yon moun pa gen moun nan tounen kote m. E moun konsa m vle travay pou mwen. Chak fè yo voye ban mwen paske m konn travay. Wi, wi. Peche latè a pa konn anyen, mwen k antre sou peche latè a m travay. Wi. Men peche latè a pa konn enpòtans chak jou li a. Wi, papa. Ou konprann? Wi, m konprann. Bèl fanm. Wi. Je te manje mache avèk lè veterinasyon. Mache a la Chine, mache a Ginen. Sa m di la, fò ede m. Mwen te mache avèk bitasyon bò manman bitasyon bò manman. Mwen l ap mande bè sa yo pou l ka fè sa. Oh. Gon, gen moun nan fanmi ki pa vle wè w wi bèl fanm. Ou pa konn sa? M pa konnen si yo pre m. L ap di w tout bagay. Bèl fanm, moun nan ka di jis an Afrik ou Etazini fon ekspedisyon nan dèyè w jwenn. Mwen se mwen se yo tou. Nenpòt sa w wè la se pou di m pou m travay. Bèl fanm, wè gwo bagay la si m fè l pou ou pa bezwen pran anyen. Ou mèt di w pa pè lanmò. M ap gen lajan. Ebyen wi, fò w bay anpil lajan pou l fè l pou ou. Li di w gon bagay, si l fè l pou ou la, ou pa bezwen pè lanmò, w pap gen anyen. Men ti mesye k fè, ki ti mesye k fè mizik, m pa pè lanmò. E mwen menm ki fè yo fè ta mizik la. Wi. Ou pa di l pou anpil atis m travay. Wi, l travay pou yon pakèt atis wi. Yon pakèt atis. Mwen nan rèv mwen papa se pou m on atis. On atis, m ka fò atis. Pou m ap chante pou m pi mal pase Beyoncé pou m pi mal. Menm mwen menm pou tèt mwen se yon atis m ye. Ok. Lòt dyab la, m konnen lòt dyab la te ka pran bagay wi. Mwen, e mwen menm kap gade. Gen bagay m pa ka di peche. Si m di yo, l ap kite yo kontrarye. Non, ou mèt di m. Epi men fanm. Se chache m vin chache, ou mèt di m. A e lajan nou depoze a? Wi. Sa w gade m konsa bèl fanm? Lajan m pou mwen, met lajan m nan men m. Sa sa m ta di? Hein? Men mwen k ap tyouvay. Lè m tyouvay, m kite lajan yo. Ou wè kote l la? Lè m prale, m ap prale, m ap prale avè l. M pa prale pou m kite, pou m kite, m prale ak tout bèl gason an. M pral sere l lè m bezwen ap fè dans pou m ka jwenn kòb pou m manje. Paske m renmen manje anpil e m anpil. On gran nèg ki la. Peche latè. Wi. Mwen gen anpil pwoblèm peche latè. Wi papa. Peche latè. Wi. M konn tyouvay peche latè. Wi papa. Ou mèt mande pyès fanm sa pou wè peche latè mwen menm ki rele dyab kriminèl la. Wi papa. Gen kriminèl, gen dyab kriminèl, gen dyanm ba la dyab. Mwen m bezwen gen kòb. Kriminèl la ba la dyab fè yon sèl bagay yo. Ane a pase pou m pa gen kòb. Mwen fò m gen lajan. Mwen bezwen, mwen bezwen bèl fanm nan di. Wè ak fanm sa ou pa ka pa gen lajan. Wi. Ou pa bezwen pè non. Mwen menm menm m anvi moute sou mwen la. Ou pa bezwen pè non peche latè. Ou pa bezwen pè, konsa lwa sa ye. Ay ba dyab mwen peche latè. Wi. Wè fanm sa met bò kote mwen. Mwen bezwen gen kòb, m bezwen afè. Wè fanm sa l ka baw kòb. Fò m gen kòb. E pa jwe non peche latè. Si w pa met lajan la l ap manje w wi peche latè. Lajan pou mete, ou mèt vin mete lajan. Sa e lajan ou mete, A e lajan pou pa li travay. Depi lè se lè li peye yon travay. Bèl fanm, fò tande m bèl fanm. Wi. Fò peye li tou. Bèl fanm met lajan atè bèl fanm. Konbyen kòb konsa pou met atè? Bèl fanm mete kantite kòb li te di w. Si w vle gen kòb met kòb atè pou w gen lajan. Ya, si w bay piti, w ap gen piti. Si w bay plis, w ap bay. Anpil kòb pou met atè. Plis kòb met atè, plis lajan m genyen. Wi. Ou pa bezwen pè, ou mèt, ou mèt, ou mèt, ou mèt, ou mèt bay kòb la. Sa poko kòb pou gen kòb. Bay, bay, remèt bèl fanm nan kòb la. Oh. Remèt bèl fanm nan kòb la. Sa poko kòb pou gen kòb. Bèl fanm, yo di w met kòb atè, yo pa di w lonje kòb bay moun bèl fanm. W ap met kòb la atè e sa m pa konte. M pa t konn si se konsa travay la t ap ye. Met kòb atè. Ebyen cheri, si w bezwen gen kòb fò w bay anpil kòb. E pa lonje kòb ban m, e pa lonje kòb bay bèl fanm nan. W ap mete l atè. Mwen menm m ap pran. Ebyen ban kòb la pou met atè non madanm. Sa pa ladan l non. Sa pa ladan l ankò, mi sa. Ebyen remèt ti kòb la. Wi. Mwen fè l peche latè. Peche latè. Mwen mete l sou sa wi. Men nou ba w wè. 2000. Ebyen m ap mete sa m gen atè. Peche latè ban m verifye pou peche latè. E lajan m di w met atè peche latè met lajan atè. Pou m met tout atè? Peche latè. Wi. Ban m verifye valiz la wi peche latè. Valiz sa! Yo te voye yon ti zonbi ladan l. Lwa chouche pi tou peche latè. M pa gen anyen ankò. Ah pa gen. Ah li pa bay chèk yo peche latè. Wi. Fon chèk pou lwa tou. Lwa konn al labank wi peche latè. Si lwa gen peye rèk la wi. Lè lwa fin travay pou fon chèk pou li. Wi. Wi. Peche latè. Fò toujou kite gwo kòb nan bouch ou wi peche latè. M pa gen paske se pou travay. E sak fè menm map mande pou m gen lajan. Fot ay bèl fanm sa vòlè wi konn vòlè kòb mwen wi peche latè. Lè map travay. E poutèt sa m pa vle l manje peche latè. Demen machwè l la devòlè. Ay. Tout kòb mwen la peche peche latè. M Peche atè. Voye je w la, yon chèk m ap fè. Pa rive gade a non. Non. M pa wè anyen non. Ou pa wè w ap fè kou la. E kou sa m met gad sou li. Mwen fò m gen kòb wi. Ay, peche atè. Mwen fò m gen kòb. Ay, mon peche atè. Fò m gen kòb, fò m grandi, fò m gen dlo sa m ba ou la, w ap gen kòb, w ap grandi. Mwen gen de gwo bout machin k ap kondi nan lari a, se yo m bezwen mwen menm. Se pou m gen kòb. Travay la fini bèl fanm. Ann ale peche atè. M ap fin fè rès travay la nan dòmi pou aswè a. E chèk la. Travay la fini? Wi, fò ta siyen chèk la. Ou wè, depi l kite pase sa nan men w, travay la fini. Kounye a, siyen chèk la, peche atè. Konsa menm? Non, ou wè gen lajan wi. Teknoloji pa nou avanse, peche atè. Nan dòmi y ap vin ban mwen li? Ya, e djab m ye, yon anj. M jwe bòlèt tou wi. Oh, ebyen bòlèt ap vin ba ou nan dòmi wi. Mwen fò m gen gwo kòb. M ap vini wi. Fò al pran, fò siyen chèk lan pou nou anvan. M ap ouvri pòt la pou moun nan. M ap fè sa. Non, w ap gate travay ou madanm. Non, m ap fè sa. M renmen lajan. Se kiyès wi? Bonswa kòz, kòman w ye? Ok. Kòman w ye? Sa k pase? Ki moun sa ye? Chita, pa bezwen pè. Kouz. Pa bezwen pè, non. Wi. Ki moun sa yo? De moun ki vin travay pou mwen. Ki de moun ki vin travay sa? E poukisa w fè m pèdi kòb la la? Pou kite kouzin mwen sa e vòlè yo ye wi. E mache ap mache vòlè bagay moun nan lari a wi. E dyab yo ye wi. Ou bezwen gen la. Kounya konbyen lajan ou pran sou ou la? Men manman vòlè sa. E Vini ou menm. Pase w la. Padon mesye padon. Pase w la. Padon mesye padon. E konbyen kòb yo pran sou ou? Pa fè sa. Kot kot lajan? Èske w bay kòb deja? Wi m bay yon pakèt. Kot e bay kòb. E kot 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 lajan? Kot lajan? Non pa fè sa. Kot kot kòman? E e ti bagay sa. E ou menm e ou k ap ede yo vòlè a tonnè kraze m ap kraze tout bagay nèt. Bay lajan. Bay la. Dyab la ap manje w wi bèl fanm. Pa fè sa koz non. Mezanmi. Mezanmi pa fè sa koz pa fè sa n ap mouri wi. Kot lajan? Kote l met kòb yo? Dyab la ap manje w bèl fanm. Ou konnen mwen menm devan lajan m pa nan kaka. Moun sa yo e vòlè ap mache vòlè. Dènyèman. M te fout vòlè, m te fout li menm. Dènyèman Woudiman rele m. Yo pase sou Woudiman. Yo pase sou tout moun nèt. Sou mari m. Rete la! Rete la! E tout malpwòpte sa yo k ap fè nou vòlò a. M ap fout, wè ti madanm sa, m ap fout pran l. M ap pran tout sa yo nèt. E ba ou gangan yo ye, pran ou wè si w ap fout moun. Anben m ap fout wè si m ap fout moun. Kite m ale, kite m ale. Padon lwa, padon lwa. Ey! Nini pa fè sa. Gason, rete la! Rete, wè, m ap fou, rete la. Ou tande? Ou pa konn kiyès yo rele m. Ret la. Pa fè sa Nini, y ap manje nou. Moun sa yo gen gwo lwa wi. M ap fout voye w ale toutouni, vòlò. E vòlò, madanm ki. Kite m lwa ap manje w tou ou menm. Pa manje m non lwa. Vini. M pa fout kite w al anyen. Kite sa non kòz tanpri Nini. Vòlò. N ap kite. N ap kite. N ap kite. N ap kite. Nini men kot lajan m ye? Woy kouzin! Kouzin! Kouzin pa pou mwen non! Kouzin! Hello hello tout fanatik fidèl nou yo kijan nou ye donk nou pa bezwen fè twòp pale anpil paske nou konn koup sa deja nou konn kiyès ki kanpe la jodi an nou vin pale w de yon chanèl ki rele Vovo's Beat. Yes se yon chanèl evanjelik. Ebyen sou Vovo's Beat nap jwenn mizik evanjelik, nap jwenn kòman pou nou chante nan chan desperans. Kisa wap tann pou al abòne? Mezanmi menm si w pa kretyen, menm si w pa levanjil, ou ka al abòne ansanm avèk chanèl sa. Ok timoun, byento nap jwenn bèl feyton sou li tou. Ret branche. Mwen Makalezo pral met plezi sou chanèl sa. Epi ann sipòte bagay ki bon. Depi bagay la gen non Bondye ladan, fò w koube tèt ou, kèlkeswa relijyon w ta ye a. Ebyen n ap tann ou al abòne avèk chanèl sa ki se Vovo's Beat. Pa fè nou wont fanatik fidèl nou yo, m konnen nou renmen nou anpil. Nou se moun pa w, nou se aktè, aktris pa w, al abòne ansanm avèk chanèl la. Epi pa bliye ekri nan kòmantè a, se Kalezo and Widiana ki voye w. N ap tann nou. Ay pou fi yo wi, ay pou mesye yo. Jan m di nou an timoun al abòne a chanèl la paske n ap jwenn anpil bèl bagay sou li.